Bonjou mezanmi, tout zanmi m ayisyen k ap gade emisyon sa, nou menm ki nan peyi Dayiti, nan Ozetazini, nan Meksik, nan Brezil, tout moun, tout ayisyen, oswa ou menm ki se pa ayisyen men ou konprann lang kreyòl. Nou nan meditasyon nan levanjil Jan, nou deja nan chapit 6 depi vèsè 1. Di konsa, apre sa Jezi janbe lòt bò lanmè Galile a. Yo rele lanmè sa a lanmè Tiberyad tou. Yon gwo foul moun t ap swiv li, paske yo te wè mirak li t ap fè. Jan li t ap geri anpil moun malad tou. Jezi moute sou yon ti mòn, li chita la ansanm ak disip li yo. Jou fèt delivrans Jwif yo te vanse rive. Jezi gade, li wè yon gwo foul moun ki t ap vin jwenn li. Li rele Filip, li di l konsa, Ki bò nou ta ka jwenn manje pou n achte pou n bay moun sa yo manje? Li t ap di sa pou l te wè sa Filip t ap pral reponn li. Jezi deja konnen tou sa li t ap bezwen fè. Li menm, li te byen konnen sa l t ap pral fè. Filip reponn li, Menm si nou ta gen 200 goud pou achte pen, pa ta gen ase pou chak moun ta jwenn ti kal. Obsève, mezanmi, Filip te reponn konsa pou Senyè Jezi, pou Bondye ki ka fè tout bagay. Paske vizyon Filip se te yon vizyon materyèl. Vizyon Jezi se yon vizyon espirityèl. Mezanmi, fòk nou konprann sou sa. Le mond fizik, se mond espirityèl ki kontwole mond fizik. Se mond envizib ki kontwole mond vizib. E soti nan moman w ap resevwa batèm nan Sentespri, ou ap genyen yon vizyon espirityèl malgre ou ap mache sou le mond fizik. Men, menm ki Satan ap lanse yon bagay fizik, yon bagay mal otomatikman kont ou, piske ou deja resevwa batèm nan Sentespri, ou va pase si tèl sitiyasyon konsa nan sans espirityèl. E w ap genyen bon konprann pou genyen laviktwa kont tout move sitiyasyon k ap pase avè w. Èske w konprann sa m ap di w la? L ap kontinye. Yon lòt nan disip yo, Andre, frè Simon Pyè, di l, Gen yon ti gason la ki gen senk pen fèt ak farin lòj, prete atansyon, ak de ti pwason, men sa pa anyen pou tout kalite moun sa yo. Lè sa a, Jezi di yo, Fè moun yo chita. Te gen anpil zèb bò la. Moun yo chita, te gen 5000 gason konsa. Jezi pran pen yo, lè li fin di Bondye mesi pou yo, li bay tout moun ki te chita yo, li fè menm jan an tou ak pwason yo, yo tout te jwenn kantite yo te vle. Lè tout fin manje vant plen, Jezi di disip li yo, Ranmase tout ti moso ki te rete yo, pa kite anyen gaspiye. Yo ranmase tout moso ki te rete nan senk pen moun yo te manje yo. Yo plen 12 panyen pote ale. Lè moun yo wè mirak Jezi te fè a, yo di konsa, Se vre wi, nonm sa a se pwofèt ki te gen pou vini sou latè. Jezi te vin konnen yo t ap pral pran l pa fòs pou yo fè l wa. Li wete kò l ankò sou ti mòn lan, men fwa sa a pou kont li. Èske w konprann sa m ap di w la, mezanmi? Sa vle di konsa, Jezi te miltipliye, Jezi te fè yon gran mirak. Men anvan Jezi fè mirak konsa, te bezwen yon moun mete pen nan men l. Ki sa n ap aprann nan tèks biblik sa a? N ap aprann konsa, mezanmi, ki pou Bondye fè mirak sou lavi nou, Premyèman, fòk nou aji konfyans nan li. Gen anpil moun k ap espere mirak Bondye a, men mwen vle di nou yon bagay, Bondye deja voye mirak pou ou. Nou menm ki malad, pa egzanp, Bondye deja voye gerizon pou ou. Apati moman Jezi te mouri sou kwa, sou bwa Kalvè, Bondye deja ba ou gerizon. Men poukisa ou potko resevwa gerizon? Paske ap manke ou aji konfyans ou nan li. Anvan Jezi miltipliye pen ak pwason, te bezwen yon moun mete nan men l, menm ki yon ti kras. Petèt lavi w, w ap panse, pastè, mwen se pi piti. Pa gen pwoblèm. Menm ki w pi piti, si w mete lavi w nèt nan men Bondye, li va fè yon bèl transfòmasyon. Paske se sa, mezanmi. Menm ki nou pi piti, Men apati moman n ap mete tèt nou nan men Bondye, Bondye va fè yon bèl transfòmasyon, ki li va fè tout lòt moun vin pou respekte non li atravè lavi ou, si ou delivre tèt ou nèt nan men l. Se pa senpleman yon pati, mwen deja pale konsa nan dènye meditasyon nou te fè. Se 100%. Nan menm jan Jezi te miltipliye tout pen ak pwason, Jezi ka miltipliye sou lavi ou espirityèlman, materyèlman, nan sante ou, men sitou sou lavi ou espirityèl. Men li ka miltipliye nan lavi ou materyèl tou. Men anvan, ou bezwen gen dispozisyon pou ou mete nan men l. Kisa ou vle ki Bondye miltipliye? Se sa menm ou bezwen mete nan men l. Paske si ou pa mete nan men l, nou menm va anpeche li fè mirak sou lavi ou. Èske ou konprann sa m ap di w la? Pa bliye sou sa. Mwen pa konnen ki domèn sou lavi ou vle resevwa mirak Bondye. Men nenpòt domèn sou lavi ou, pou resevwa mirak, fòk ou itilize konfyans ou nan pratik. Yo te vle ki Jezi te miltipliye pen ak pwason, sa vle di yo te mete menm ki yon ti kras, men yo te mete pwason ak pen nan men Jezi. Jezi te prezante devan prezans Bondye Papa, e mirak te rive. Se sa ki mirak ap rive sou lavi yon moun. Si w ap espere Bondye fè yon mirak sou lavi w, petèt w ap plenyen paske w ap di, ah, m ap espere Bondye fè mirak sou lavi m, Bondye potko fè mirak. Bondye deja fè mirak sou lavi w. Men bagay k ap manke se sa, se ou itilize konfyans ou nan Jezi nan pratik. Kisa ou vle Jezi miltipliye sou lavi w? Se sa menm ou bezwen mete nan men l anvan. Konprann? N ap itilize lafwa nou nan Jezi nan pratik, n ap rekòlte mirak nan yon fason ekstraòdinè. Pa bliye sou sa. Se pou Bondye beni nou tout. A la pwochèn.